Clean the apartment. Clean the house. Clean the apartment. Clean the house. Netwaye apatman an. Netwaye kay la. Netwaye apatman an. Netwaye kay la. Sweep the floor. Sweep the floor. Bale atè a. Bale atè a. Men kòman yo rele bale an anglè? Bale rele broom. Broom. Mop the floor. Mop the floor. Mòpe atè a. Mòpe atè a. Men kòman yo di mòp an anglè? Oke, sa se yon kesyon. M ap tann repons lan nan kòmantè a. Epi pa bliye abòne, pataje, kòmante, oke? Take the trash out. Take the trash out. Mete fatra a deyò. Mete fatra a deyò. Wash the dishes. Wash the dishes. Lave veso yo. Lave veso yo. Do the laundry. Do the laundry. Fè lesiv la. Fè lesiv la. Lòt mo pou laundry a se wash, ki vle di lave. Donk ou ka itilize yon machin pou w lave. Epi nan menm machin sa a, li gen yon plas pou kapab fè rad yo sèk tou. Oke. Men sitou nan peyi nou ki se Ayiti, anpil moun plis itilize men yo pou yo fè laundry pa yo a. Lave rad yo, tòde rad yo epi mete rad yo nan solèy. Washer. Washer. Lavabo. Lavabo. Donk se machin ke yo itilize pou yo lave rad yo. Gen nan yo ki tou gen sechwa. Dryer. Dryer. Sechwa. Sechwa, sa se lòt machin ke yo itilize pou fè rad la sèk, pou yo seche rad la. Ok, let's go! Feed the baby. Feed the baby. Bay ti bebe a manje. Bay ti bebe a manje. Feed the cat. Feed the cat. Bay chat la manje. Bay chat la manje. Donk, si ou pa vle di bay chat la manje, ou kapab di tou nouri chat la. Walk the dog. Walk the dog. Fè chen an mache. Fè chen an mache. Ok, pou fraz sa a, le pli souvan, nou wè se blan yo k renmen fè l. Donk Ayisyen pa tèlman renmen fè bagay sa non. Lè w gen yon chen lakay, pa egzanp li nan chenn, wè chak maten ou dimwens dan lapremidi, yo toujou al fè chen sa fè ti mache, fè ti egzèsis, ok. Study. Study. Etidye. Etidye. Go to work. Go to work. Ale nan travay. Ale nan travay. Go to school. Go to school. Ale lekòl. Ale lekòl. Drive to work. Drive to work. Kondwi pou ale travay. Kondwi pou ale travay. Take the bus to school. Take the bus to school. Pran bis pou ale lekòl. Pran bis pou ale lekòl. Work. Work. Travay. Travay. Leave work. Leave work. Kite travay. Kite travay. Pou n pi byen konprann fraz sa a, pa egzanp, w ap travay pandan yon jounen, donk. Jounen an fini. Se pa nan moman pou w kapab kontinye travay ankò, paske lè pa w la deja rive. Men se pa nan sans de abandone, oke? Go to the store. Go to the store. Ale nan magazen an. Ale nan magazen an. Come home. Get home. Come home. Get home. Vini lakay. Vini lakay. Iron. Iron. Pa bliye, lè nou itilize mo sa antanke vèb, ki se iron, li vle di pase oudimwens repase. Pa egzanp, lè w ap pase yon chemiz oubyen yon pantalon. Men, lè nou itilize antanke non, li vle di fè a repase.